Bòs. Madan bòs la, yo rele Yonyon bòs nan baz 400 Mawozo. Misye te mande remèt telefòn nan avèk madanm ni ki se madan bòs. Ebyen, medam, mesye, pandan telefòn nan ap tranzite, m te gen chans pou m tonbe sou telefòn Yonyon an. E lè m te tonbe sou telefòn Yonyon an, premye sa m te fè, m te mande chèche non ki plis enpòtan yo pou mwen. M te mete tout gwo non nan larepiblik yo, sou non m t al tonbe ke nèg m te mete byen, se chèf gang e senatè e trafikan ki nan sid peyi a, se te nonm ki rele Hervé Fourcand. Se la n ta pral jwenn tout konvèsasyon Hervé Fourcand e nou gade yo nan kòm achiv, kote ke misye t ap mande Yonyon pou l fè pran yon responsab kam transfè pou li. Ou konprann? Bon nèg kam transfè sa yo, nou sanwont anpil wi. Pou sa m fè pou nou la, nou pa janm rele BBJ Entènasyonal pou n remèt li, pou n remèt li piblisite. E nou sanwont anpil. Nou ale di nou gen bòs Ayiti. E menm nou menm nan. E menm nou menm nan. Sa vle di yo te dwe kidnape nou, yo rekidnape nou ankò, e menm nou menm nan. Èske nou konprann? Pou sa m fè pou nou la, epi nou pa chwazi di, wè, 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 wè cho BBJ Entènasyonal la. Al sipòte cho sa. Wè, wè, m ap ba l yon reklam. Ou konprann? Degaje nou. On lè n ap konnen pou peyi a m ap travay, lè sa l ap pi bon pou nou pou n fè kòb tou. E m vin jwenn kote ke misye ap di, Hervé Fourcand ap di Yonyon, sèt fwa si l ap bay plis lajan. Kote Yonyon ap di l tou, fò l bay nèg Santo Domingo yo lajan pou li. Sa vle di baz 400 Mawozo a gen nèg Santo Domingo k ap travay. De fason otomatik. M pran Hervé Fourcand, m kenbe l, men dan le sak. Ok. Aprè, medam, mesye, yo soti pou yo tiye enfòmatè, enfòmatè sa a. E mwen menm menm ki ekri yon mesaj, enfòmatè a te di m ke li pral voye tout mesaj yo ban mwen. Aprè sa, m wè m pa ka jwenn li ankò. Aprè yon inèdtan, m t ap moute Monreyal, m t ap kondwi. Lè m rive Monreyal, m ekri l yon mesaj. Lè m ekri misye mesaj la, misye pa reponn. Epi lè m gade, kiyès k al reponn? Se kòlèg. E lè kòlèg rive, kòlèg di, kòlèg di se kòlèg. Li di, an, se misye ki t ap, fò m chache mesaj sa yo. Èske w konprann? Fò m chèche mesaj sa yo pou m jwenn, pou m jwenn li. Èske w konprann? Paske lè sa menm mwen menm, menm mwen menm m te sezi, m di, o, misye pral tiye ti gason. Erezman, zanmi an gentan chape poul li. Èske w konprann? Zanmi an gentan chape poul li. Ki fè ke kòlèg pati avan zanmi an. E aprè sa, mwen a zanmi an, nou gen bon, nou gen bon kontak, en. Nou gen bon kontak antre nou. Nou konprann? Nou gen bon kontak gras a Dye. E kote mesaj sa yo ye, malerezman, m ap chèche yo pou nou, pèp la. Pou pèp ayisyen. Pou moun Lasalin se trèt. Pou Site Solèy. Mwen sèmante sou vi m, depi otèl la pa va kanpe, depi leta ayisyen kanpe biznis mwen, m ap fè sosyete Vye Pon al pran Morvan gran lajounen. Mwen menm, m ap fè sosyete Vye Pon al pran Morvan gran lajounen. Gade yon vye nèg sal. Medam, mesye, li te jedi 5 me, ozanviwon de midi. Lè m voye dènye mesaj la, lè a m di, bro, èske ou byen fouye telefòn nan pou mwen, pou voye tout kontak yo ban m, pou voye tout mesaj yo ban mwen? M on nèg ekri m, nèg la di, de kisa w ap pale la? E m fèt, ou konnen m pa menm gon bon ti tan, e machin, e jis machin m ap kondi, m t ap rive Monreyal rapid. Li di, de kisa w ap pale la? An, mwen konprann. Ebyen misye t ap ekri w, se sa k koz, se sa k koz misye te pran tan konsa a, m ap mete bal pou li. Mwen pral rele madan bòs pou mwen di l sa. Se misye ki konn ap ba w enfo konsa a, ki koz n ap pale tenten konsa a? Ebyen, sa a se kòlèg, dakò? Mwen pral pou misye. Depi yèswa telefòn nan nan men l, l ap ba w enfo. Oke. Epi m pa reponn misye ditou ditou. Kèt, bagay la toumante m! Paske m di, kèt, jan nèg sa yo malfetè, asasen, yo pral, a, erezman, enfòmatè nou an, medam, mesye, misye te gentan sou kou, yo gentan di l tout detay, epi misye lage l. deja, li kite peyi a sou nèg yo. Li kite peyi a sou nèg yo, li fann kò l. Kòlèg t ap fann misye ak bal. Nan la. Aprè sa, medam, mesye, misye vin joure m le 31 me. Misye joure m 31 me, misye di m, eskize wi, medam, mesye, m pral di mo yo tekstyèlman sa misye di. Misye joure m 31 me, misye di m malpwoprete. Li joure m 31 me vè zòn 20 è 58, petèt kèk emisyon ki ta pral kòmanse. Li di malpwòpte, ou p ap poze w konsa, misye rete l di m pawòl la. Kounye a mwen menm m ekri back jis nan 23 zè di swa, m di mesye nou vòlè twòp, nou p ap janm bay moun chans yo, nou toujou ap vòlè toujou. Epi 3 jwen misye reponn, misye di sa se kòlèg. Misye reponn li di m oke. 4 jwen, m di bann ti chyen sal, bann ti kokorat sal, n ap tiye moun fè tenten kidnaping. Epi le 7 jwen misye ri, misye ri, li fè ri, epi l di ou fou nèt. Ou fou, m di bann vòlè. Epi l di, li ri ankò, li di si m te vòlè papa w mwen t ap ye. M di kòlèg ou sanwont anpil wi ti chen. Epi l di, eskize m ekspresyon an mèdam mèsye, li di m anndan manman m, sa se kòlèg. M di ti chyen sal. M di gade lè yo poko dòmi w ap veye lè pou fè kidnaping. Li ri, menm kòlèg sa, epi l di ou fou wi ou menm. Ayiti pou w antre, konsa l di m. Li di ou fou wi ou menm. Ayiti pou w antre? M di chyen, lè m vini Ayiti, se ti chyen tankou w, ti chyen sal tankou w, k ap ka vin kote m ye, kokorat sal. Epi l ekri m, epi l ekri m, li di, w ap pale tenten, e mwen, ou tande sa l di, le 12 jwen, medam, mesye. Li di, w ap pale tenten, e mwen gen enfo mwen te ka ba w an sekrè pou mwen fè w gaye sa nan peyi a. Li di w ap fè tenten. Li menm ankò k di m wi. 12 jwen, 15 è 36. Li di ke w ap pale tenten e mwen gen enfo mwen te ka ba w an sekrè pou mwen fè w gaye sa nan peyi a. M di, aprè sa li ekri a 15 è 36 ankò, li di w ap fè tenten. Gen enfo si m pataje avè w de lidè peyi a, w ap si tèlman gen vyou, waw! Ou pa gen lespri. Konsa misye di m a 15 è 37, le 12 jwen. Li di gen enfo, si m pataje avè w de lidè peyi a, w ap si tèlman gen vyou, waw, ou pa gen lespri. M di misye, si nou te teke nèg ak vès. M di si nou te ka teke nèg ak vès yo ak nou mwen t ap mache ak nou san pwoblèm. M voye nimewo m bay misye, m di men m voye yon lòt nimewo bay misye pa rapò a nimewo sa a, m di men nimewo sa a, sa se bon nimewo m, voye tout bagay ban mwen. Misye jis reponn li di, w ap jis pran m nan may. Sa le 13 jen, misye di w ap jis pran m nan may. M di sa sa vle di nan may la? E peyi a w ap ede wi. Li di yo, w ap byen pale kounya. Lè m di e peyi a w ap ede wi, w ap byen pale kounya. Aprè sa, medam, mesye, 12 jiyè, m di misye, yo, sa k pase menn? Di m sa k pase, kòlèg, di m sa k pase, kote enfòmasyon yo? Li di, o, ou t ap pase m nan betiz, men kote konvèsasyon m fini. Aprè sa, l voye m yon seri de mesaj, aprè sa, li menm ankò, li efase yo. Men dènye konvèsasyon m avèk chèf gang sa ki rele kòlèg la, medam, mesye. Èske nou wè sa l di? Li di m se paske m egare. Li ka ban m enfòmasyon de lidè peyi, de lidè k nan peyi yo la, pou m kraze peyi a. Ou tande sa, ou tande sa, yon chèf gang pwisan rete l di konsa, medam, mesye. Ebyen, medam, mesye, jounen jodi a, chèf gang sa a ki rele kòlèg la, se yon nèg ki trè danjere. Lanmò 100 jou pa anyen. Lanmò 100 jou se yon ti lach. Lanmò 100 jou e bouch li genyen. Lanmò 100 jou se sòlda l pral voye mouri. Men lanmò 100 jou pa kòlèg. Kòlèg la pa t jwe, medam, mesye. Se yon gwo kou ki fèt la anndan Kwadèboukè. Se yon gran kou ki fèt la, medam, mesye, nan baz 400 Mawozo. E sòlda yo, y ap kriye pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. E nèg yo pran abitid sè dènye tan la, fouye machin moun ki sot Malpas, pran bagay moun, vòlè bagay moun. Ebyen kòlèg te sou motosiklèt li. Ti mesye Idmo yo k sou cha k ap travèse machin ki soti an direksyon de Malpas, nèg yo ta sanble yo te tire sou Magali, Magali pa menm okipe yo menm, sa vle di cha a, Magali al pran pozisyon, nan travèse moun, nèg yo pran machin moun yo antre nan pozisyon, epi Magali rive sou nèg yo, li met katouch. Chans pou Magali, yo pran kòlèg, yo pa t menm konn si se kòlèg yo pran. Malchans pou chèf gang pwisan sa, misye pran bal nan kou. Teknisyen kote, teknisyen kote kò, kote kamyonèt, ou pa moutre kamyonèt, ou pa moutre san kòlèg atè, ou pa moutre anyen ak pèp ayisyen an. Mwen m voye videyo ba ou, mwen voye, mwen voye foto ba ou. M gen enpresyon se yon sèl ti foto kòlèg teknisyen an pran. Ou wè teknisyen sa a? Fò m veye pou m wè si l pa nan baz 400 mawozo wi. Paske pou pou m voye sandal bay teknisyen an. Sandal kòlèg. M voye sandal kòlèg bay teknisyen an. M voye ma e kamyonèt kote yo bwote kòlèg pou teknisyen an. Men teknisyen an se sèl ti foto sa l mete pou pèp la wè wi. Ou konprann? Ale, ou vle di m teknisyen sa pa nan baz 400 mawozo? Ou vle di m mesye oo. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Wi, vrèman peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la a. Medam, mesye, fò m jwenn, fò m jwenn sandal mesye Fendi, Fendi kòlèg. Konprann? Teknisyen an pa pran l. Mwen menm m ap oblije remèt nou l konsa. Èske w konprann? Men sandal Fendi kòlèg, en. Sa e sandal sa ki te nan pye kòlèg. M twouve sa dwòl pou m voye yon seri de bagay ba yon teknisyen pou l pa mete yo sou konpitè, m pa konn pou ki rezon. Ou konprann? Li gen dwa gen pwòp relasyon a kòlèg, pa el pa renmen kòlèg ki mouri a, enposib. Men sandal Fendi ki te nan pye kòlèg la, medam, mesye. Men kamyonèt, lè kòlèg tonbe. Lè kòlèg tonbe, medam, mesye, men kamyonèt ki pral bwote kòlèg la pou moute ak li, pou y al mete l sou DID. Nèg chèf gang baz 400 mawozo yo pou yo moute nan baz avè l. Men ti mesye, konprann, men 100 kòlèg atè a la a. Konprann? Men 100 kòlèg atè a la a. Sa se kòlèg ki tèlman pèdi san, men kòlèg te gentan mouri sou plas, medam, mesye. E pa kòlèg sèlman ki tonbe, gen imaj, gen imaj nou pa ka wè la a, oke. Gen imaj yo pap ka moutre nou la a, paske gon yon seri de nèg, towo sa li menm m pap kite nou wè san, men gon bagay m ka moutre nou ladan, pou n, pou n, pou n wè. Men. Towo sa a n ap gade la a, m pa vle moun ekri m la pou moun wè non moun mwen non, m pa konprann. Towo sa n ap gade la a, nou wè yon zam ki sou vant li la a. Èske w konprann? Men zam misye sou vant li la. E zam sa a, zam sa a, medam, mesye, Daprè Theriel Thelus mwen te pale avan m t antre nan studio a, misye di m zam sa a se zam patnè ki gangan an wi, patnè, patnè vodouyizan an Toussaint, Toussaint nou konn vodouyizan ki toujou ap di gon gon gwo bawon k pral tonbe swa yon prezidan oubyen yon gwo moun nan peyi a k pral tonbe a sa k konn sou metwopòl la. Misye rele Tousen. Tousen, Tousen, Tousen ta sanble l limen yon balèn. Balèn nan sanble e kounye a balèn nan resiye. Depi, depi lè yo kidnape Tousen an, yo tou pran zam ni. Sa vle di, lòt sòlda sa m sot moutre nou la k atè a, se yo de sòlda k atè a. Se yo twa sòlda pou pi piti ki tonbe, kòlèg a lòt de sòlda sa yo. E zam nou wè k sou lestomak misye a, se zam vodouyizan an k rele Tousen an. Tousen an sanble l pa jwe tout bon. Sanble gen bon vodouyizan nan peyi a. Paske yo di m, yo di m Tousen di l limen yon balèn, depi lè nèg yo fin kidnape l la, l limen yon balèn. E tout tan nèg sa yo pa t tonbe, balèn nan pa t ap etenn. Yo di men talè a balèn nan sot etenn. Tousen an ta sanble l se yon bon vodouyizan. Èske w konprann? Men zam, men zam vodouyizan k rele Tousen an. Èske w konprann? Men ni, men l sou, men l sou lestomak towo sa a atè a la a, yo tiye l ansanm a kòlèg. Ou konprann? Men, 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 men kalite, men kalite zam nèg la, zam vodouyizan, bon zam ni. Enben vodouyizan, w gen chans nèg yo te pran zam nan yo pa tiye w papa. Ou konprann? Men, gade zam nèg la, vagabon an pran l ap sèvi avè l, zam sitwayen an. Kounye a w wè, zam nan sou lestomak. Sa vle di, Zam vodouyizan k rele Tousen an. Ban m bon non misye non. Lova, Lova Tousen. Se sa. Lova Tousen. E bon non misye sa. Lova Tousen. E zam Lova Tousen an ki sou lestomak bandi sa la jounen jodi a. Ti mesye cha Magali yo fann tèt epi nou wè zam Lova Toussaint. Lova Toussaint sanble yon bon vodouyizan. Lè m desann Akayè, lè m desann Ayiti, m pral kay Lova. E de nèg lè m desann Ayiti, m pral lakay yo. Youn rele Moris, lòt la rele Lova Toussaint. Yo di men de nèg sa yo ki danje nan peyi a. E de nèg sa yo ki plis konprann bagay mistik la. Fò m al gade pou m wè de nèg sa yo. Fò m al gade pou m wè de nèg sa yo si yo mistik tout bon vre. Paske mwen m konn yon sèl nèg ki mistik ki rele John Colem Morvan. Ou konprann? Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Ebyen medam mesye, polisye yo pa desann pou yo pran kòlèg, paske de fason stratejik, nèg yo byen travay. Paske asasine chèf gang baz 400 mawozo sa, al desann ti Magali, al desann cha sa, ou pa janm konn kote vye bal mawon ap sot nan tout raje. Men fò m di w medam mesye, anndan Duval, a lè aktyèl, Se fèt k ap fèt menm si w wè pèsonn pa pale. Yo pa ka pale, e pa fòt yo. Men gen fèt nan kè tout grenn Ayisyen k ap viv nan Duval. Gen fèt k ap fèt nan kè tout grenn Ayisyen k ap viv Latranblè. Paske nèg sa yo ap simen latèrè lòt bò a. Jounen jodi a se kou kòlèg. Ret tann pa w, lanmò 100 jou. Metye sa a si nou pa kite l, nou gen pou n pase a lenfinitif nou tout. E nou pa pèdi l jodi a, n ap pèdi demen. Sèl sa m konnen, Frantz Elbé gen byen l nan Laplèn. Li p ap janm kite Laplèn pandan l chèf polis la la pou l kite baz 400 mawozo fin kraze plèn nan. Sa m konn sa klè. E nou sonje alepòk mwen te di nou sa. Si gen yon baz m si k ap kraze pandan Elbé la, li rele baz 400 mawozo. Paske misye gen byen l atè a, l pa pral kite pou bandi vin pran l. Eske nou wè nèg yo janm frape izo? Nou wè nèg yo janm frape ti lapli? Nèg sa yo a Nenel Cassy se bon bon zan nou gen dwa panse se mal map pale moun Nenel Cassy avèk izo Nenel Cassy avèk ti lapli Se zanmi, bon patnè, baz, ou konnen m konnen an tankou moun ou ka chita wap manje wap bwè wap eksplike tout viw wi. Bon m depi yon bagay se pou Nenel Cassy l pral fèt gade ou pa wè la ou mèt ou pa wè la ou mèt pase o nivo de Matisan si w wè epa epa kòtèj yap baw pou w ale. Mande Kadilak si l pral jwe pou nèg Nenel Cassy yo nan Miragwàn. Si l pa pase 8 è di swa l ap pase nan gran ravin la alèz li jwenn lòt pou l pase. Nenel Cassy wi yo di w. Mande Bedjine lè sa si l t ale. Bedjine te pè li pa t ale. Nenel Cassy nan atis la nan machin li tout chèf gang yo vin salye l konsa wi. Kout fil de Nenel Cassy. Ou konprann? Nenel Cassy ap rele ti lapli bòs li wi bòs mwen. Nenel Cassy e sen jid li pase oubyen avyon l pran lè l pral nan peyi l? Mande Nenel Cassy si l pa pase al kot gang li yo anba lè l vle. Peyi sa nou pa konn nan ki peyi nou ye la. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. A poutèt sa lè w tande m tande a, nèg la pral di oh wi, SDP dechire, kraze. Te janm gon bagay ki rele SDP? Te gon gwoup vagabon k rele phtk degize, yo fè menm aksyon, yo nan menm bagay, yo nan menm dil. M pa t konn sa k te SDP a non. M konnen se yon gwoup kriminèl, yo de twa nèg fè pòz aksyonè yo, gon pakèt chimè yo pran met dèyè do yo ap fè bri, ap bat bravo blablabla, ap ranse, epi yon pakèt, yon pakèt, nou janm wè BBJ entènasyonal live ap fè repòtaj nan vye bagay vagabon? Nou janm wè sa? Nou poze nou pa nan bagay vwayou sa mwen tout mesye kisak Nenel Cassy kisak André Michel depi yo pale moun ap ekri tout atikl moun ap voye sou tout twitè 2 vwayou 2 vagabon sal 2 bandi notwa 2 nèg ki apateni avèk yon seri de gang ki la nan tout lasalin nan la nan tout vilaj de Dye la epi koulya nèg sa yap pale epi ou wè moun ap envite yo oubyen moun ap ekri atikl pou yo. Ou pa wè kot yo mete nou tou? Sa vle di nou pa gen zye la toujou? Kounye a nou, yo kontan lè yo wè nou enbesil konsa. Yo kontan lè yo wè yo pale n ap releye sa yo di. Yo kontan lè yo wè ke n ap ekri atik pou yo. Yon seri de nèg ki ta sipoze penitansye nasyonal. Nenel Cassy sa n ap gade la, e youn nan nèg ki plis danjere peyi a pwodui wi. Plis frajil wi, plis kriminèl wi. E aksyon l poze l pa pale pou ou. E tiye l tiye. Li pa nan pale pou ou. E l gen gwoup gang ki dèyè do l ki plis pwisan ki okipe anba lavil. Baz gang Ti Lapli. Frè l, zanmi n kè l Ti Lapli. Epi jounen jodi a mwen ap kraze kò nou, yon seri de nèg pou nou ap bat pou si lapolis te ka arete foure anndan penitansye. Finalman mwen e nou k ap ba yo bourad, e nou k ap ba yo jarèt. M sot sezi la m wè se Assad Volcican ki envite misye pou l vin pale de kisa? Vye nèg sa yo pa ta sipoze gen mikwo nan men yo nan peyi a pou yo pale sou moun non. Èske w konprann? Tout baz gang nou wè k ret vivan la yo, se stil de politisyen malonèt sa yo k alatèt yo. Chak gwoup gang baz nou wè k nan peyi a, li gon politisyen kowonpi, popilè ke tout peyi a konnen nan tèt li. Hervé Fourcand kote w wè l ye nan sid la? Li gen de bòn relasyon. Pi bon zanmi Hervé Fourcand nan dènye moman sa yo la, se kòlèg wi. M pa t di nou tou avantyè la li te twonpe nimewo l ap pale avèk on nèg epi nèg la l ap di l sa k fè ke li poko voye zam yo se paske bato a yo te tire sou bato a yo poko desann zam yo epi l di misye a konbyen manch y ap bezwen pou tèl bagay tèl bagay. Lè nèg la kòmanse bagay li, epi li vin wè se pa li, li tou bloke l. E nimewo li te voye ban mwen an, m voye bay nèg nan sena yo, yo di m se bon nimewo misye. A tèl pwen, se jis lè ti avyon an te fè crash la, e lè sa misye chanje nimewo sa, se bon nimewo l. E m jwenn se bon nimewo l vre. Èske nou wè yon seri de bandi nan yon peyi? Sa yo, Dcpj pa ka retrase yo pou l mare vagabon sa yo non. Li pap janm fè sa. Pase yo se politisyen. Yo se politisyen. Ebyen medam mesye, m salye polisye jounen jodi a ki te nan Magali. Polisye udmo yo. E nèg sa yo ta sipoze jwenn yon prim. Fòk direktè polis la Frantz Elbé Fò l chèche konn nonb de nèg ki te anndan Magali jounen jodi a ki arive atenn mòtèlman chèf gang sa a ki rele Kòlèg ki kidnape moun nan peyi a, ki tiye moun nan peyi a, ki vyole fanm nan peyi a. Pou yo rekonpanse polisye sa yo. Se sa l dwe ye e se sa li sipoze ye. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Pou m fini, mèdam, mèsye, fò m di n ke mwen m ap toujou di l, sè dènye tan m ap toujou di l, pa gen pyès politisyen ayisyen ki nan an opozisyon avèk Ariel Henry la. Oken politisyen ayisyen pa an opozisyon avèk Ariel Henry la. Tout nèg yo nèt ap manje nan pouvwa Ariel Henry a la. Tout nèg yo nèt ap manje, sa k ap manje anba chal, sa k ap manje dirèk nan Ariel Henry a la. Vwayou Nenel Cassy a k ap fè bwi a la a, se pataje yo pa pataje avè l. Mwen menm, m gen tèks kote misye ap tekste yon seri de majistra pou l ap di yo yo konn sa pou yo fè pou yo gade l. M gen tèks kote misye fèt bagay yo konn ap fè pou vil yo, fèt chanpèt. Misye ap tekste majistra yo pou l ap di yo ke l ap ba yo kamyon, l ap ba yo manje, l ap ba yo lajan pou yo met vil la cho jou fèt la menm. M genyen yo, m pa ka lage yo la paske pou dè rezon. Misye se vwayou l ye. Misye m gen kote mesaj m ap li kote misye ap di majistra o wi si l pa sou negosye l ap pèdi pòs la. M genyen tout la nèt. S on vagabon k la, se presyon l ap met sou Ariel Henry la pou l regle zafè pèsonèl li. E pa bagay pèp. E poutèt sa lè w wè nèg ap evite l nan seri de detay, n ap vin ba l, n ap vin ba l frem. Bandi ret bandi, l sipoze penitansye menm kote. Dayè, s on nèg ki ta sipoze nan penitansye deja pou sa l fè peyi a. Ou konprann? Pou sa l fè peyi a. Pou m fini, m ap lanse mesaj sa a pou Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, ke w aranje w pou vin yon veritab opozan nan peyi a. Ke w aranje w pou vin yon veritab opozan nan peyi a, la sou pouvwa Ariel Henry a epi pou tout moun wè l. Pa gen moun k ap pran tèt opozan dèyè pouvwa nan men pyès politisyen la a lè aktyèl. Klè. E se pa blag n ap fè non medam mesye. Se pa blag n ap fè non. E m ap voye di mòy sa ankò. Daphnée mouri. Manm Pitit Desalin alepòk. Li mouri, m kwè se te nan yon aksidan. M te konnen li te ret Dèlma 19. Gon kwafè m te konn frekante, li te konn vin frekante l tou. On bèl dam nwa, li te konn vin a tout on pitit gason l alepòk, anvan m te pati. Daphnée mouri, manm enfliyan Pitit Desalin. Nan antèman an, Moïse Jean Charles te di ke l ap pran pitit gason l nan sou responsabilite l. Ti pitit gason an fè tout ane pase jiskaske l pèdi ane a paske l pa ka peye lekòl. Moïse Jean Charles, ou te di nan antè, nan fineray Daphnée ke ou t ap peye lekòl pou ti gason an. Jounen jodi a m jwenn plent ti gason an pa janm al lekòl. Li pèdi plizyè mwa lekòl an rezon de peye li pa ka peye. Yo pa gen nouvèl ou. Tounen pou w al ede yo. Ti Maxo ki te mouri lè rezilta eleksyon an te bay. Misye pran lari Dèlma 33 anfas pati pitit Desalin nan pou l di Moïse Jean Charles, pou l di ke yo trike eleksyon an, yo vòlè l nan men Moïse Jean Charles. Vagabon nèg phtk yo pase, yo tire Ti Maxo plizyè bal nan tèt. Madanm Ti Maxo gen 3 pitit. Yo te abite la a nan Jan Batis la. Lidè pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles te di ke l ap pran 3 timoun yo sou responsabilite yo. Yo refijye nan Kanaran la paske yo mete yo deyò nan Batis la, nan Jan Batis la, paske yo pa ka peye. Yo mete yo deyò, y al la, yo refijye nan Kanaran. Aktyèlman la, m pa konn sa yo devni, si yo devni gang. Pitit Ti.